chita anlè sou tèt eskalye, nou menm nou anba. Tout bagay k ap bouyi yo pa janm konnen yo. Sa vle di revandikasyon nou, fristrasyon akimile. Paske chak fwa yon leve kanpe fèt, se konsa tout diktatè te konn reyaji, se moun deyò, se manipilasyon, se peyi etranje, se toujou yon moun ekstèn, men pa janm gen anyen andedan. Se poutèt sa m kwè l enpòtan pou n voye yon kout je andedan estasyon sa a ke yo rele Radyo Ayiti, ki pou nou menm jodi a, Jean Dominique mete nou deyò ladan l. Nou prale avèk espri Radyo Ayiti a nan kè n, avèk nan tèt nou. Paske Radyo Ayiti se pa yon mi sèlman ke l ye, men Radyo Ayiti se moun ki te fè l. E nou menm, mwen menm, Marvel, Philo, Sony, Jacques Price, Jacques Jean-Baptiste, Harold Isaac, yon pakèt jèn ki te antre nan finisman ane 70 la nan radyo a, nou, Richard Brisson, tout moun sa yo, nou fè pati de Radyo Ayiti e de istwa radyo sa ke Jean Dominique pa kapab efase. E jounen jodi a, nou konnen apò nou pote nan Radyo Ayiti san ke nou pa fè pedantri, se sa ki fè radyo a gen reyonman sa a tou. Nou pa nye ke li menm, li te mete zouti a dispozisyon l. Men sepandan, jodi a pou l ap fè n pase pou zenglendo makout, aprè 14 a 15 an de kolaborasyon, se yon bagay ki totalman inakseptab. E li mèt konnen, menm si gen radyo, nou menm nou pa gen radyo pou n pale, n ap mache reponn li tout kote, anba tout tonèl, nan tout kafou, tout kote, pou n fè pèp la tande vwa pa nou. Paske si jodi a n ap pale de liy radyo ke nou vle chanje, kiyès ki pou nou defann liy radyo a de fason konstan? Nan finisman ane 78, 79, 80, moun ki te an vedèt nan radyo sa yo te Konpè Filo avèk mwen menm. Anpil fwa m te konn li fèmen mikwo nan bouch nou, konn voye Filo al fè konbyen tan ap flannen nan pwovens pou Filo pa pale. Poukisa pou n pa t bay Sylvio Claude lapawòl oubyen Konpè Plim, ki jodi a vin majistra, ki te di se radikal ke yo te ye? Nou ap tonbe nan menm nivo avèk misye pou n tonbe nan bagay denigreman pèsonèl kwè l ap eseye fè l. Men n ap sitire deba piske l politize l a pli wo nivo pou nou menm pou n fè l konprann nou pa dè enbesil. Se vre l te fòme nou, men nou pa choz li. Li pa gen dwa fè sa l vle avèk nou. Li fòme nou, men li pa fòme n a limaj de li menm. Paske nou menm nou se yon lòt bagay. Lè nou retounen an 1986, kiyès ki toujou ap fè ouvèti? Se pa nou menm. Nou toujou rete sou yon liy konstant. Nou te kritike Maniga, nou kanpe kont Maniga. Jiska lafen. Nou pa t dakò jan l te eli a, nou kanpe. Se li menm ki te fè ouvèti nan yon seri de vye entèvyou ke l te fè. Kiyès ki te fè ouvèti avèk Aviv? Se pa nou menm. Men nou toujou kanpe bò kote pèp la. E kiyès ki te pa t vle ke yo pase vwa Pè Jean Bertrand Aristide sou radyo a? Se te li menm. Li te di kwa la voix de cet homme ne passera plus sur mon antenne. Mwen konnen m se yon moun ki emosyonèl anpil. E rapò m avèk Radyo Ayiti se yon rapò damou. Sa vle di jodi a se jou ki pi di pou mwen avèk jou ke yo te egzile m nan vi m. Pou mwen, m oblije vin la devan laprès pou m ap pale de Jean Dominique. M p ap antre nan lòt ti detay ke tout moun ta espere, nou p ap rive nan nivo sa a, nan nivo ke l te rive yè maten an. Men sepandan, piske li soti pou l mete vi nou an danje nan peyi sa a, mwen kwè se devwa nou pou nou pale jodi a pou pèp la konnen ke lim popilè andedan radyo a, moun ki senbolize l se Konpè Filo, se Sony Bastien, se Marvel Dandé, se mwen menm, se Jean Laurent Nelson avèk lòt jèn yo. Se pa nesesèman Jean Dominique, paske anpil fwa li menm, li konn fè bak, gen de lè l konn sou menm pozisyon avèk nou, men gen anpil fwa misye rale bak nan enterè pa l, e ke nou menm nou kontinye, e ke l konn ap fè presyon sou nou pou nou fè bak, nou menm nou di nou kote n angaje a nou p ap retounen. Alò, l ap vin pale jodi a, mwen, analiz mwen tire de tout sa l di yo, m wè twa bagay li fè delibereman pou l mete nou an danje. Lè l di konsa nou se yon bann dappiyanni ki eseye fè dappiyanp sou antrepriz prive, ou ta vle di ke konstitisyon 87 la rekonèt antrepriz prive, sa vle di ke li denonse nou bay tout patwona ann Ayiti, bay tout òm dafè ki ta gen entansyon petèt vin asosye avèk nou pou yo pa janm mache avèk nou. Li mete nou deyò, men pou n pa janm jwenn travay nan okenn lòt radyo paske nou se moun ki t ap detounen radyo pou te pran direksyon administrativ radyo l avèk finansyè. Lè ke l kanpe kounye a pou li di konsa ke se pati politik ki manipile l e l deziye e de fèt Pampra, se pa pou ryen l fè l, paske Pampra se yon pati ki pèdan nan alyans li te fè avèk Bazen, e Bazen se gran pèdan eleksyon 16 desanm yo. Li tante pou l ta fè n pase pou moun ki kont gouvènman Aristide lan. Men li chire, paske jodi a, gouvènman Aristide lan ki la a, nou menm nou tout, nou kontribye, nou bay vi n pou l te ka rive la a. 16 desanm nan se aboutisman yon long lit li ye. Pe enpòt divèjans politik moun ka genyen jounen jodi a sou akonplisman sa a. Men nou tout, nou kontribye pou Aristide te ka rive la jounen jodi a. Men se pa li menm ki ka rive. E lè misye tonbe kounye a, pou li fè n pase pou dè teworis, li denonse n sou le plan entènasyonal tou, pou n ka ap gen pwoblèm. Alò mwen se tout bagay sa. E lè misye ap vin ajite la kesyon de koulè, l ap eseye efreye yon sètèn boujwazi pou l fè konprann ke nou se de ti nwaris ki nan afè de majorite nasyonal. Tout vi nou pwouve se le kontrè. Nou pa kwè nan radòt sa yo nou menm. Nou pa nan afè de majorite nasyonal. Nan sa ke nou ye nou avèk pèp ayisyen an ki pou goumen pou l ka jwenn libète l e se pou sa n ap batay. Se pou sa nou fè sakrifis vi nou, nou sakrifye fanmi n. Mwen menm, an 1980, y arete tout frè m, manman m, menm gon frè m ki malad akoz de egzil ke l te fè a laj de 20 an. Lè fini, mwen gen kon, men la jounen jodi a. M gen frè m ki pran 2 zan prizon pou radyo a. Fanmi m destabilize. Lè yo fin al an egzil, yo revoke tout moun ki t ap travay lakay mwen, ap manje mizè nwa. Konpè Filo, menm jan, manman l byen mal. Jiskaprezan, l pèdi yon ti sè l. Sony, manman l mouri akoz de sezisman. Jacques Price, papa l, de je l pete. Se de sakrifis nou konsanti, paske nou te kwè nan yon bagay. Se pa jodi a paske bagay la mal pase, pou ou menm ou pran desizyon, des décisions suspectes, paske n ap poze de kesyon reyèl sou kisa, èske pa aza se pa retrèt ou ta bezwen pran, e ke w bezwen pase radyo prive w bay pitit ou, ki fè petèt yon jou pou mete nou deyò, fè jounen jodi a ou vin ak bagay sa yo? Èske pa aza ou pa gen lòt plan? Se tout kesyon sa yo ke n ap poze, paske sa n'a pas de sens. Pou ti bagay sa a dejenere nan sans ke w fè l la. Lè w ap pale de konplo, n ap mande tèt nou si se pa ou menm menm ki chèf konplo a. Chèf konplo a pou konpòtman pwovokatè ke w te genyen, lè ke w pa peye anplwaye w 31 desanm ou fè l pase fèt san manje, lè ke w pa peye anplwaye w pou fèt Pak, epi ou menm ou pati w al jwi Kiba. Èske w pa pwovoke n? E konbyen fwa w te pwovoke n petèt pou te ka abouti a sa, men nou pa t mache nan pwovokasyon. Men fwa sa a nou di non. Pandan 50 sot pase la, e pandan ane avan, nou t ap batay kont de diktati fewòs. Si ke n te mete pwoblèm pa nou deyò, pwoblèm fristrasyon nou, yo t ap di n konsa, se pa t le moman. Men jounen jodi a, nou sou gouvèneman de dwa, ke nou kontribye pou rive la, nan dwa pa nou, nou menm ki ap defann dwa moun, li p ap pase anba pye. E pwoblèm fondamantal la, se sa. Nan editoryal 3 zèdtan sa, ou pa janm pale de sa. Ou pa janm pale pou di lèt nou te ekri w, pou nou di w nou pa aksepte ke w pa peye nou pou Pak, pou fè nou pase Pak grangou, nou gen fanmi, nou gen zanmi. Nou pa aksepte pou sa refèt ankò. Ou pale de tout bagay, men ou pa janm pale de sa. Alò se la la kesyon. Men kesyon an, se konpòtman sa a, e pandan tout mwa davril la, tout tantativ ou fè pou divize n, lè w ap rele chak anplwaye sou kote pou ap bay zen sou lòt, pou fè yo konprann ke mwen menm m avè Sony pa bezwen okipe nou, e ke nou menm nou gen lòt bagay nou kapab fè, yo renmen enterè yo pase nan radyo a. Se de manèv ki la depi 1804, ki osi vye ke peyi a, se feyodalism, ke nou menm nou pa aksepte e nou p ap kraponnen devan sa. Donk, kounye a m ap ban nou de twa bagay, paske la fòk mwen ban nou pou m poze kesyon. N ap pale de travay. Piske m te di pa gen okenn pwoblèm entèn, m ap fè nou wè, nou menm n ap poze tèt nou kesyon si pa gen pwoblèm entèn. Pa egzanp, nou menm ki jounalis andedan radyo a, se sou do depèch ke n ap ekri, de papye ke yo sipoze bezwen pou achiv. Depi dèzane, yo pa janm achte papye ban nou pou n ekri. Answit, nou pa gen okenn. Egzanp, Aristide te vin wè m nan Radyo Ayiti, li ekri sou yon ti nòt, m gen l lakay mwen, tèlman pa gen papye. Non, li pa t jwenn papye pou l ekri. Li di, Filo, m renmen w, m renmen w tou, m tande w ap chache mwen, bagay sa, youn pa ka wè ak lòt. Se sou yon do depèch Ajans Frans Près li te ekri. Pa gen papye ki fè egzanp. Nou pa gen papye. Nou pa gen okenn materyèl. Tout ti radyo ki fèk parèt gen materyèl de kominikasyon esansyèl pou enfòmasyon e pou efikasite jounalis yo. Paske anpil fwa, m konn fè kolizyon a Marvel ak Jean Laurent nan menm enfòmasyon. Poukisa pa gen mwayen de kominikasyon antre nou? Li toujou di se bèl bèl bagay sa yo ye l pa bezwen. Answit, nou pa gen mwayen de transpò. Li mande kiyès ki pral jwi machin si l ta achte machin. Lè n fè l wè nesesite pou l ta achte machin nan, epi pou l ta gen yon chofè, li refize. Nou menm, li pa ede nou achte machin pou tèt pa n nonplis. Se nou degaje nou, demele gèp nou. Pa gen frè. Frè k gen nan radyo a se yon bagay fiktif. M p ap menm di nou li paske m p ap desann nan nivo sa a. Donk nou menm se avèk kòb pa nou nou depanse pou nou kouvri tout enfòmasyon. Presizyon, Liliane. Presizyon. Presizyon. Kit nan peyi a, kit lòt bò dlo. Presizyon, Liliane. Presizyon. Wi, m ka bay anpil presizyon. Pa egzanp, mwen menm, mwen te fè yon seri de repòtaj nan Bate, Repiblik Dominikèn, ki koute m 450 dola, Radyo Ayiti pa janm ban m 1 sou pou sa. Fò w ta di li, yon bèl presizyon konsa w p ap di li. Answit, lè n ap ensinye, èske Liliane pa gen kontak avèk Pampra? Mwen menm, mwen di nou solanèlman devan nou tout ke m pa nan Pampra. M pa nan ankenn pati politik. Men atansyon, mwen ta gen dwa nan Pampra oubyen nenpòt ki pati politik, men si men konvni a ideyoloji m. Se dwa m antanke sitwayen. Men sepandan, mwen di non m pa gen dwa fè sa nan moman ke krisyal ke jounalis yo ap viv kouwè l ye la, m pa gen dwa pou yon pozisyon patizàn e yon pozisyon make. Si l ap ensinye ke m nan Pampra, èske Pampra se yon pati ilegal? Anplis, si se paske l konnen m gen de moun ke m ap viv avèk yo, de lyen familyal ki lye a Pampra ke l ap eseye ensinye sa, mwen m ap poze l menm kesyon. Èske li menm pa aza, li se yon Janklodis, piske l gon nyès li k ap viv a Jean-Claude Duvalier. Se vre? M fè 3 jou sou konsòl Radyo Ayiti an jiyè 96. San manje. 3 jou pa gen kote pou achte. Jan Dominik gen kwizin anlè a. Chak maten m ap fè jounal a Jan Dominik. Mwen travay de 6 è mwen ka di maten jiska 10 è di swa, lè m fin jounal filo a. Pa gen operatè k ka vin leve m. Tout operatè abite lavil, Kafou, machin barikad, mwen la. Jan Dominik pa janm mande Ramo, Jean Israël le démocrate, sa w manje. Lè l fin manje anwo l desann, li vin fè jounal. M p ap bay manti devan Jan Dominik. Si Jan Dominik vle la reponn. Jan Dominik konpare de salè, m ap tande editoryal li a, li bay de salè, de gri salè. Liliane avèk Sony, li pa bay tout salè yo. M ap ba w de ti bagay tou piti epi m ap tèmine. Vwala, le bonhomme. Li travay samdi, dimanch e jou ferye. De 6 è jiska minwi. Konbyen kòb nou konnen Jozye ap touche? 50 dola. O, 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 a, se konnen, 50 dola. 50 dola. 50 dola. Carlo AD. Carlo AD. Operatè a Radio Haïti Inter. Ap travay dimanch maten, 6 è di maten pou midi, e jou ferye, ap touche 50 dola osi. N al nan afè sosyal, yè n al chache kòb nou, se n al depoze kòb mwa davril nou. Josué Joseph pa jwenn kòb li, 50 dola a. M pa konn si se twò piti l twò piti l wont voye l, men l voye pa Kalo a. Li voye pa Kalo a, men Josué pa jwenn pa l. M voye mesaj la ba li, 50 dola.